Men kòman pou verifye si moun konn modpas oubyen chema ki sekirize telefòn ou. Avèk kreyòl la melanje, nou pral esplike w sa byen rapid. N ap mande w pa bliye bay yon like avèk videyo ke nou pibliye yo. Gen plizyè videyo sou chanèl YouTube sa. Se yon chanèl ki ap bay fòmasyon, enfòmasyon ak anpil lòt bagay. E n ap mande w pou w ankouraje e travay la avèk yon like, avèk yon pataj tou. Ok, pou pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, nenpòt moun ou gen kontak li. N ap mande w tou pou w abòne avèk chanèl la. Sa se yon mwayen ki si pou w pa pèdi okenn nan videyo ki pibliye sou chanèl sa pou ou toujou alète pa yon notifikasyon. Kòman w ap fè sa? W ap sèlman ale nan milye telefòn nan oubyen nan mitan telefòn nan, nan pati bò dwat la. W ap wè yon ekriti ki an wouj. Kisa w ap fè? W ap tape dwèt ou sou ekriti ki an wouj la. L ap chanje. W ap wè li vin ba ou yon ti klòch. Ebyen, w ap tape dwèt ou ankò sou ti klòch la. Epi w ap monte anlè, w ap wè gen yon ti klòch ki genyen 2 zòrèy, w ap tape dwèt ou sou li ankò. Lè sa a, w ap mete l sou tout. Chak fwa ke nou pibliye yon videyo, ebyen, l ap rive jwenn ou byen rapid, san kase tèt. Konsa w ap gen tout dènyè enfòmasyon ak tout dènyè videyo ki pibliye sou chanèl sa a ki se Kreyòl la Melanje. Kreyòl la Melanje vini jodi a la, li pral montre w kòman pou verifye si gen moun ki konnen modpas, ok, oubyen chema ki sekirize ekran telefòn ou an. Pafwa gen moun ki toujou gen dout, ki panse ke moun fouye telefòn li ou pa, oubyen tou, pafwa sa konn rive, gen moun k ap tcheke telefòn moun nan ke moun nan pa konnen. Ou ka konnen ou mete yon chema sou telefòn ou ki byen sekirize, oubyen ou mete yon modpas. Sa pèmèt ke ou ka konfye e depoze telefòn ou nenpòt ki kote paske ou konnen telefòn nan byen sekirize. Men, kapab gen yon moun ki toujou ap teste telefòn ou, swa pou l wè a ki moun w ap kominike, swa pou l wè ki kontak ou gen sou telefòn ou, oubyen swa pou l wè ki videyo oubyen ki imaj ou genyen sou galeri w, oubyen anpil lòt bagay kapab pouse moun nan pou li fè sa. Si toutfwa yon moun ap chèche konnen ki modpas oubyen ki chema ki sekirize telefòn ou, e egzakteman nan tèt moun nan, li genyen yon bagay l ap chèche, oubyen li gen yon bagay ke li panse. Ebyen, si moun nan pa gen aksè pou l pran telefòn nan devan w, ebyen konsa, si w depoze telefòn ou, li ka fè l dèyè do w tou. E konsa tou, si w ta rive prete yon moun telefòn ou tou, ebyen, ou kapab rive wè si moun nan kite kote l te di w li prale nan telefòn nan, ebyen, si li ale lòt kote ke li pa t mande otorizasyon. W ap kapab dekouvri sa. Kòman w ap fè sa? Se tou fasil, san okenn aplikasyon, ou pral rive fè sa. Telefòn ki nan men w nan, e anba ekran telefòn nan, yo souvan reprezan, bay yon aparisyon de 3 bouton. La, n ap montre w nan imaj sa, n ap montre w nan imaj sa, gen yon aparisyon de 3 bouton ki parèt. W ap gade l, ok? Yon aparisyon de 3 bouton ki parèt. Nan imaj telefòn sa ki se yon Samsung, w ap wè nan pati dwat li, li gen yon ti flèch ki fè yon koub. Nan mitan, w ap wè li gen yon gwo bouton. E agoch lan, w ap wè li genyen yon double rektang. Sa, se Samsung. Gen yon ansanm de telefòn tou ke ou ka wè flèch lan li agoch, epi ou wè double rektang lan li adwat. Konsa tou, ou ka wè gen telefòn ki ba ou se yon double kare. Gen telefòn tou ki reprezante double rektang oubyen double kare a pa 3 ba. Gen tou ki reprezante l pa yon pwen. Men lesansyèl, se sa nou pral di w la. Atantivman, lè ou gen telefòn nan nan men w, li gen 3 bouton sa yo, Pa genyen ki initil ladan yo. Ou deja konnen bouton kote aparisyon bouton ki bay flèch lan, se pou ou fè retou. E bouton ki nan mitan, li souvan plase pou ou kapab ale nan aplikasyon telefòn nan. Konsa tou, li konn pèmèt tou lè ou o pwofon nan telefòn nan, ebyen ou bezwen rekile. Sa vle di, ou bezwen fè yon sèl rekil pou tounen nan ekran dakèy telefòn nan. Ou konn sèlman peze l, epi, yon fwa ke ou peze l, epi ou tounen, ou fè yon gran bak, ou tounen totalman nan ekran dakèy telefòn nan. Lòt bouton an, ki reprezante pa kare, oubyen pa double kare, pa 3 ba, oubyen pa yon pwen an, li menm, li, men kisa l la pou l fè. Li la pou l kopye tout paj ki ouvri nan anndan telefòn nan, oubyen tout aplikasyon ki ouvri nan telefòn nan. Kòman w ap fè sa? Ou bezwen dekouvri si gen moun ki toujou al tcheke telefòn ou, swa lè w pa la, oubyen pou kèl rezon. Oubyen ou bezwen wè èske gen moun ki konnen modpas ki nan telefòn ou an. Ebyen, si pou moun nan konn modpas la, ebyen kanmenm, l ap tcheke telefòn ou. Ou bezwen dekouvri sa. Kisa w ap fè? Ou prale w ap klike sou kote ou wè kare oubyen double rektang oubyen pwen an. Lè w klike sou li, l ap afiche w tout aplikasyon ke ou t ap ouvri sou telefòn nan depi lè ou pa t retire yo oubyen depi lè w ap itilize telefòn nan. W ap wè aplikasyon sa yo. Ebyen, si se depoze ou depoze telefòn ou yon kote ou bezwen dekouvri sa, ebyen, w ap gade ki dènyè aplikasyon ke ou te itilize. E lè ou retounen, repran telefòn nan ankò, w ap verifye ki dènyè aplikasyon ki itilize sou li. Èske se menm aplikasyon ke ou te itilize a, oubyen èske gen lòt aplikasyon ki itilize sou li? Kisa w ka fè tou? Ou kapab efase yon ansanm de aplikasyon ki te afiche. Konsa ou ka efase tout. Si ou efase tout, lè ou retounen ankò, anvan ou menm ou ouvri yon ansanm de aplikasyon, w ap tounen reverifye èske gen yon moun ki te ouvri aplikasyon sou telefòn ou an. Paske li menm se yon sòt de kopi li ye. Li la pou l kopye tout aplikasyon. Konsa tou lè w ap itilize telefòn nan, ou te gen dwa rive yon kote ou pa bezwen ap plede ouvri aplikasyon paske telefòn Android lan, ebyen chak fwa w ap pase dwèt ou nan ekran, li pa totalman bon pou ou. Li menm ou ka itilize l tou. Chak fwa ou bezwen ale nan yon aplikasyon, ou ka li sèlman touche l, epi l ap ouvri tout aplikasyon yo pou ou, epi dènye, avan dènye, kontinye, w ap jwenn tout aplikasyon sa yo la. Sa, se yon mwayen ki byen fasil, ki byen si, ki pou montre w si gen moun ki konnen modpas telefòn. Paske si yon moun pa konn modpas oubyen ekran, oubyen chema ki sekirize ekran telefòn ou an, ebyen li p ap ka ouvri aplikasyon yo tou. Yon fwa ke li ouvri aplikasyon yo, ebyen li konnen modpas oubyen chema ki sou telefòn ou an. Se byen fasil, w ap fè sa, ale tcheke l, epi w ap di èske se vre oubyen èske se pa vre, èske w pa jwenn tout aplikasyon ke ou te itilize sou telefòn nan, yo kopye anndan aparisyon bouton sa. Nou swete w al fè sa, aprè sa, w ap vini di nou nan yon kòmantè kòman sa ye, èske ou jwenn totalman verite de sa nou t ap di w la. Men nou menm, nou kwè nan sa, kreyòl la melanje, li di w li e kwè ladan l e ou mèt verifye l menm moman ou fin tande videyo sa. N ap mande w pa bliye bay yon like a videyo a, se yon fason pou ede kreyòl la melanje kontinye nan rechèch l ap fè. Konsa, n ap mande w tou pataje l, ap pèmèt plis moun wè videyo nou yo pou ankouraje kreyòl la melanje kontinye.